Wi, Senatè Nenel Cassy, mèsi anpil. Lefètke ou dakò, ou reponn a envitasyon mwen te lanse ou pou nan emisyon an Se sa nou vle, kote ke o non de piblik pa m nan e o non de peyi an, nou te vle fè yon ti pale ansanm avè ou sou ansanm dakizasyon e avi de rechèch ke lapolis mete kont, e notamman DCPJ. Alò m panse ke l te enpòtan pou peyi a tande w, pou yo konnen egzakteman kisa bagay la ye. E d'entrée de jeu, m pa pral di w se yon teren ostil, men w konnen mwen menm, mwen se yon moun ki ekstrèmman ekilibre, mwen pa lan ni voye flè pou moun, ni lan achte figi moun. E m panse se youn nan rezon ki fè ke w dakò tou pou w te ban m entèvyou sa a. E avan n kòmanse, èske w te fè pati de pati politik ki moute CPT a? Èske w ladann? E fò ke mwen menm se yon ansyen senatè Fanmi Lavalas. Orijin mwen se Lavalas. E si Lavalas anndan yon pouvwa, li se pouvwa m. E m toujou di tout patizan m, tout ekip mwen sa, pa gen anyen k ap fè m al anfas Lavalas inisyativ politik. E dezyèm lòt bagay pou m di w, di gen yon moun ke m apresye anpil, ki se Fritz Alphonse Jean. E pandan tout pwosesis la, se youn nan moun ke m te toujou ap sipòte. E m kwè se yon moun tou ki bay anpil pou peyi a. E se youn nan moun ki pwòch mwen. E se youn nan moun m kwè ki kapab pote kèlke choz pou peyi a. E gen de moun nan CPT a tou ke m gen anpil respè. Lè w pran enjenyè Edgar ki sòti nan menm depatman avè m, nou pa de menm pati politik, men tout moun konnen ki respè ke tout moun genyen pou Edgar, ansyen senatè. Gen de toujou ke m konnen, tankou Gilles te nan Fanmi Lavalas ansanm, ansyen senatè Lavalas, e ke gen menm orijin, se nòmal ke si m santi m konfòtab. Tankou se ke m abitye rankontre, trè saj, e genyen bòn relasyon. Ou pran Vertilè, se pa yon moun ke m abitye, men lè w di Vertilè, ou di e tout men orijin politik li, e jodi a, m ap santi m konfòtab si fè pati don pouvwa pou ede peyi a sòti nan sa li a. Se gen Laurent Saincy tou ki pa vrèman sòti nan sektè prive a, se petèt nan eksperyans ke m ap, ke anpil moun ap viv, paske sektè a pa janm enplike l nan politik. E jodi a, yo deside ke se son efòtif ke dwe salye, pou ke m alèz ladan, konfòtab, e pa a okenn moman de la, m pa janm te sipò m bay, m pa janm neglije solidarite m e mande pèp ayisyen akonpanye, paske tranzisyon sa a, ou di fò isi, se pil difikilte, men tout fè yon sakrifis pou pèp nou sòti ladan. Konn ap tann yon chwa rete an Ayiti. M tou m fè yon chwa. Paske gon pil nèg, senatè, depite, minis. Tankou lafwa dènyè, m ap gade Garry ki se non avyon lan pòs, li pa premye minis, m ap m k ap fè ya, men mwen m avè w nou pa gen lechwa nou la. Sa vle di, si gen pasyon pou peyi sa sòti nan sa li a, se plase yo, se de moun tankou, se ki gen anpil envestisman nan peyi a, ki jounen jodi a oblije kite bezwen sa. Menm m ap di, m se youn nan, gen plis ke anviwon 4 an m pa ka al lakay m, m pa ka al nan, m pa ka al kote m N ap gentan pou nou, n ap konstwi pou sa. Se pa posib. N ap gentan pou nou rive sou sa, paske m panse ke si entèvyou a merite 2 zèdtan, n ap fè 2 zèdtan san pwoblèm. Kounye a. M pa gen pwoblèm avè w, e m konnen ke ou se yon nèg, jan w sot di a, e ke ou pa nan pati pri se e kesyon sa yo. Kounye a, ou menm. Nan ap pale, m pa bezwen sa. Ya, ou menm senatè. M bay popilasyon eksplikasyon. Ou menm senatè, e ou sot, nan sa w sot dekri la, ou montre ke CPT a se afè pa w. Ou pale de tout moun k anndan l yo, ou solidè avè yo. Kounye a, ki relasyon Nenel Cassy genyen avèk Alix Didier Fils-Aimé, ki se aktyèl premye minis peyi a? Fò m di w ke Alix se yon nèg ke m gen pwoksimite avè l. Premyèman, se pa rapò avèk papa l, paske papa l, depi lontan, se yon nèg m te konn ap swiv, e m te renmen diskou l t ap pote yo. E m te ka di lè sa a, m ap swiv fanmi an. Al nan eleksyon, Alix, pandan Alix nan eleksyon, fò misye fè yon jès. Mwen menm ki te make, konnen sitiyasyon pa m, jèn gason, e nèg ki toujou mach a swi, e bay oblije sou, e bay m p ap rantre ladan. Nan tèm manda m kòm senatè, mwen pa t, malgre m te senatè, m pa t gen mwayen. E Alix te pran le kouraj, e si pandan li, depi lè sa m apresye jès la. Men, jounen jodi a, Alix kòm mwen ka pale avè l, men m pa konseye Alix, m pa pran de desizyon avèk Alix, paske Alix gen ka pran de desizyon k ap angaje, k ap angaje. Pa egzanp, ban m poze yon kesyon, ban m poze yon kesyon. Lan chwa Alix Didier Fils-Aimé. M t ap listwa. Ou mèt ale, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou wè Alix la, mwen rankontre avèk Alix, bagay politik sa la, se gras a Jean. Nan, pandan m ap, n ap pote sipò avèk Fritz Jean, Alix vin pote sipò tou. E se de la, m ka di w gen yon ansanm inisyativ politik. E jodi a, m pa kwè, se pa yon opòtinite pou nou sezi, se yon opòtinite pou nou sezi travay ansanm, nou pèmèt ke Ayiti sòti kote li la. Sa vle di donk, Nenel Cassy pa gen anyen pou l wè lan Alphonse, Harold Alphonse ki te DCPA, ke Alix Didier Fils-Aimé retire pou li mete Alain Auguste kòm DCPA. Nenel pa gen anyen pou l wè lan sa. M pa, menm lè m gade, menm lè m te pran espas, toujou bay moun nan tèt l pou l aji paske l ap angaje tèt. Sa vle di, m pa konseye Didier e anplis m pa konseye an matyè de sekirite. Sa vle di donk. M pa konn bagay sekirite, bon sa m pa konn anyen nan bagay, pa egzanp, a, yo te aki, yo aki se m ap di w. Maten an nou leve Kafou Ayewopò, n ap asiste ansanm avèk mwen. akò avèk Ariel la. M fè prèske 2 zan m pa janm pale avèk elle. Nan pawòl telefòn ni pale ni rankontre plis ke 2 zan. Sa vle di, bon, ban m pran egzanp avan. Gon pil ke m konnen nan lapolis la. Men m pa janm pale avè yo. Sa vle di m pa pwopoze, m pa pwopoze Alain, m pa pwopoze Alain. Dayè Alain pa yon ka di yon pratik avè l. Non, alò pwoblèm pwopoze a, bon, sa ka, sa te konn arive w pwopoze yon moun, men kounye a le pwoblèm, sa fè m poze w kesyon sa a, se paske moun yo di an desanm, novanm, te gen gwo atak ki t ap fèt sou ba Dèlma a, yo t ap atake Barbecue, prèske fin pran l, epi yo fè konnen ke se Nènèl ki mande Didier retire Alphonse nan djòb la pou l mete yon lòt moun, dekwa ke pou yo sispann atake Barbecue. E de fèt, depi lè, depi lè Alphonse pa DCPA ankò, atak sou Dèlma 3, Dèlma 6, anba Dèlma a pa fèt ankò vre. Ki vin fè ke, m pa di se ou menm non, men pawòl la vin genyen yon sòt de verite ladan l, moun yo wè ke gon yon epòk, Barbecue te trè an difikilte. E depi lè Alphonse pa la ankò a, Barbecue tounen lan fyèf li, li vin tounen ap fè live, tounen ap fè diskou, kounye a moun yo di se Nènèl k ap pwoteje Barbecue ki fè yo retire Alphonse. Ou wè matyè sekirite, se pa yon bagay ke w ka pale nan radyo, men E panse ke nan lapolis la, ki ka di konsèy ke m pote, m pa yon ekspè an sekirite, yo ka di konsèy. E fò dakò ke se gen de operasyon ki fèt nan zòn sa yo. W ap wè te kontribisyon pou te pèmèt ansanm de operasyon sa yo fèt. Kounye a, ki sa k vin kase operasyon sa yo, daprè y ap gade avèk yon zye kritik? M panse ke desizyon yerachik, w ap toujou jwenn sitiyasyon sa yo. Paske nan okòmansman, lè Didier fèt monte, nou konnen n gon peyi te prèske tonbe totalman nan men bandi yo nèt. E se Men l pa di, men senatè, li pa diferan non la. Okontrè, konn al pi grav wi. Se sa m ap montre w. Jan w sot di a, poukisa operasyon yo te kòmanse avèk Didier pou te pèmèt ke yo de zòn tankou sou kou operasyon sa yo kanpe? Egzakteman, kanpe vre. Sa, wi, sa vle se sou Didier yo kòmanse e se sou menm Didier a ankò yo kanpe. Men moun ki te DCPA, moun ki, non, men, senatè, men sa k rive, men sa k rive. Moun ki te DCPA, yo retire l. Se depi lè yo fin retire l la, epi atak yo kanpe. Lapolis pa fè entèvansyon anba a ankò. Sa li menm li klè wi, pa gen diskisyon ladann non. Non, mwen m panse ke on moun ki retire a, bon, si w pa gen enfòmasyon, bon, m ba ou l. Moun yo retire a, se Alix Didier Fils-Aimé k retire l. Se li k retire Alphonse, li mete Alain. Se pa, e pa Rameau non. Se Didier Fils-Aimé k fè chanjman an. Kounye a kesyon poukisa DG PA yo mete a, ni DG lapolis la kanpe operasyon yo, paske yon sèl moun pa ka kanpe l. Poukisa 3 mesye sa yo kanpe operasyon an? Paske si yo menm yo te kòmanse l avan, se yo, paske fò m, lè sa a, mwen, mwen te salye, mwen salye, mwen te salye kouraj DG a, mwen te salye l, okontrè, mwen menm se yon a, DG a pran dispozisyon sa a, S on nèg pou yo akonpanye, ba l mwayen, ba l posibilite pou l ale pi lwen, de bon siy yo k ta jibilasyon. E m ap raple, m se youn nan moun ki fè konferans de près, mande pou yo bay DG a mwayen wi. M fè konferans de près pou sa wi. Se ke m pa konn fè pou pèsonn. Sa vle di. Ou fè l a tout kè w, se pa ipokrizi. Se mwen libre, se pa moun ki mande, pa Rameau pa mande, pa gen pèsonn moun ki te mande pwogrè k ap fèt a. De tout fason, fòk yo bay DG a plis mwayen, bay lapolis plis mwayen, paske kwè nan lapolis la. Se diskou pa m, mwen kwè ke lapolis la ka rezoud bagay la. Men ou konnen depi sou Ariel, lapolis la pa janm jwenn okenn mwayen nan men pèsonn, ni Didier, ni Garry Conille. Depi lè Ariel te fè dènye acha pou lapolis la, lapolis la pa jwenn okenn mwayen nan men CPT avèk premye minis yo non. Bon, notamman premye minis yo. Ou dakò avè m, ou dakò avè m, m se youn nan ra ki anndan peyi a ki fè konferans de près ki mande bay ja mwayen. M se youn nan ra moun ki sa vle mwen asime responsabilite, mwen asime responsabilite m paske batay m ap ban teyoris anndan peyi a, s on batay ki sòti depi avan 18 lè yo inisye dosye Petro Caribe a. E tout sa k ap fè a la, tout sa w wè n ap peye la, di sa w wè m ap peye, sa ou menm w ap peye, swa ki nan lari yo ap peye, swa se paske nèg yo pa vle pwosè Petro Caribe a fèt. Nèg yo ame jèn gason, pèdi kontwòl jèn gason sa yo ki vin tou teyorize jounen jodi a, k ap teworize popilasyon, k ap tiye, k ap brile, k ap vyole, k ap fè yon seri de krim pou sèlman pou yo pa fè pwosè Petro Caribe a. Jisteman. Nou t ap goumen pou 3 pwen, pou 3 pwen, 3,5, anviwon 3,5 milya de dola, men jodi a nou fè nou pèdi peyi a pou 3,5 milya de dola ke nou t ap mande bay pèp ayisyen. Se ke enstitisyon nou yo trè fèb e ke nou pa t sezi kontou sa a e nèg, moun ki te opouvwa yo te ap sabote inisyativ pou batay kont koripsyon. Ok. E se sa pou yo te kraze òganizasyon. Oblije a, pou pwosè a pa fèt, oblije a, e nou menm nou pa t gen lechwa. E se te chak jou nou t ap fè antèman, pa janm zam nou te a. Se chak jou nou t ap fè antèman, chak jou gen anpil moun nan batay sa. E mwen menm pèsonèlman m te toujou mesaj lapè. M te toujou ap mande fè batay la swivan lè repiblikèn e lè nòm demokratik. Kounye a Pa t janm kite emosyon anyen pote m ale. M te toujou rete nan liy demokrasi a ban mwen. Ok. Kounye a, senatè, genyen plizyè moun ki di l piblikman, pa egzanp, genyen on jounalis koni, Jacques Adner Jean Pierre avan lan mikwo m menm, ki akize w piblikman kòm moun ki ame jèn nan Maryani. E gen plizyè lòt moun ki di l, menm si l pa pwouve, men li di ke jèn Maryani yo ki se zòn Nenel Cassy, se ou menm ki ame on bann ti jèn lan katye sa k fè katye sa pèdi. E pawòl sa a se pa vre? Sa se sa ou di. Mwen gen anpil respè pou Jacques Adler Jean, paske se on nèg ke m swiv. M p ap janm fè l sa. M p ap janm, paske m tande advèsè politik mwen, PHTK ap di yon bagay de Jacques Adler, m fè refren ladan. M p ap fè sa, m p ap rann moun sèvis sa. Paske mwen menm, m pa, pou tèt mwen, m pa gen zam, m pa janm achte yon grenn zam, m pa nan enpòtasyon, m pa nan pouvwa, m ta jwenn zam pou m bay. E m pa kwè nan dyalòg zam. Mwen menm tou, ya, ou di, konprann, jèn gason, m ap touche 7500, mwen konstwi yon kay pou m rete a pitit avèk fanmi m, se la biznis tout fanmi, se la mete nou tout afè nou la nèt. Pa egzanp, kouzen m ki gon gravèl, li gon plaj, li gon otèl, jodi a lòt zòn nan pou l al chèche lavi andeyò. Sa vle di tout jounen jodi a, si gen ki son gran pèdan de sa k ap pase Maryani an, se e nou te nan yon batay politik, e fò m pa konn si w chonje, yo te fè yon masak sou yon seri ti mesye ki Maryani. Se de ti mesye ki t ap goumen pou demokrasi, ki t ap mande jistis, ki t ap mande pwosè Petro Caribe. Yo pa t gen zam nan men yo? Non ditou, se te patizan PHTK k tiye yo t ap jwenn zam. Imajine w ke m ap goumen anfas yon pouvwa, m t ap fè gen zam. Bon, si m ta gen zam, yo t ap arete m, yo t ap gen prèv, yo t ap gen bagay. Tout sa nèg yo ap di, se de chantaj. N ap vini, non, m ap vini, n ap vini. Nou p ap antisipe, nou p ap antisipe, ou konnen se mwen k ap mennen entèvyou an, m ap rive avè w sou li, dayè se li k fè m envite w. Ban m di w yon bagay. M pa vle w antisipe pou w djonpe w al ladann. M p ap antisipe, ban m di w yon bagay ke m swete.